Hello mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Kòman nou ye timoun? Kòman nou te pase jou nou? Di m kòman tout bagay ye pou nou. Nou byen, nou anfòm, sa k ap fèt? E jodi a la m voye yon gran salitasyon. M voye yon gran salitasyon. Leve, leve, leve. Avanse. La. Ok. E mwen yon gran salitasyon a tout ansyen abòne m ak nouvo abòne m ak maladi yo. Kòman nou ye timoun? Nou byen timoun? Ebyen jodi a la m vin ansanm avèk yon ti tèt videyo pou nou. Ti bagay ok. Ti resèt pou nanm, ok? Ou menm ki gen yon nanm ki ap fatige w, kèlkeswa kote w ye a, ou pa bezwen regrèt kontakte Malia Shala ba w bon sèvis natirèl. Mwen gen anpil. M gen 7 galon devan m nan la. Galon sa yo se remèd. Remèd. Sa yo gentan chaje. Remèd. Remèd. Sa yo gentan gen remèd. Sa yo gentan gen remèd. Sa yo gentan gen remèd. Hey, ou menm ki gen yon nanm, sa w ap fè, men remèd la ki t ap prepare la timoun pou nou. E remèd sa yo se pou Ayiti yo ye. Ok, se pou Ayiti remèd sa yo ye. Kounye a la m pral achte galon pou m mete sa yo. Remèd sa yo se pou Ayiti, gen ki pou lòt kote tou. Ou menm ki santi w gen yon nanm ki ap boulvèse w, pa regrèt kontakte m, m ap ba w bon jan sèvis natirèl. Nou wè lafimen, m apèn desann remèd la, m fin prepare l. Byen prepare pou nou. E li gen lwil salbande ladan l. Li gen sèl salbande ou salpana, nou menm ki pa konnen m di nou. Ou menm ki gen pwoblèm nanm ki ap mache nan tout kò w, nan tout tèt ou, ou pa bezwen regrèt kontakte Malia Charles. M ap ba w bon sèvis natirèl, remèd sa yo p ap rete la. Apremidi a, mwen pral voye yo ale Ayiti. E timoun pa neglije, menm mwen la wè li. Lè m fè remèd yo timoun bwè, men mwen menm la nou wè. Nou wè, men nou wè remèd la, se bwè m pral bwè sa la. Nou wè l? M montre nou, se bwè m pral bwè l. Ay, li gou timoun. Waw! Bwè remèd la dal sezi m nan tout tèt mwen timoun. Yes, wouch sa bon. Li cute. Remèd la bwase timoun. Remèd la bwase. Poul frèt kounye a m voye dèyè galon pou m mete sa yo, sa yo gentan chaje. E mwen gen 2, 4, 6, mwen gen 7 galon atè a, fon sèl ki poko gen remèd, sa dèyè nèt la blanch la. M poko met ladan l, se frèt m ap fè remèd la frèt pou m mete nan galon. Ou menm ki gen yon nanm ki ap fatige w, ki ap mache nan tout kò w. Ou pa ka dòmi, ou pa ka manje, pa neglije vin pran galon paw la. Ou p ap regrèt. E timoun apre semèn sa m gen remèd pou Ayiti, m p ap gen remèd pou Ayiti. M ap gen remèd pou lòt kote. Semèn sa m gen remèd pou Ayiti, m p ap gen remèd pou Ayiti apre semèn sa. M ap gen remèd pou lòt kote paske m p ap prepare remèd pou Ayiti. Moun konn bay remèd ba Ayiti a mwen an, lè l ap desann si m pa ale. E si m pa ale lè l ap desann si m pa ale, li ap fè yon sòti. M pa gen remèd pou Ayiti semèn sa yo ankò. M ap gen remèd pou lòt kote. E si pou m ta gen remèd pou Ayiti semèn sa a, konnen moun nan si l ap pran remèd se an pèso l ap voye lajan an vini Sendomeng pou m voye l men mwen menm m p ap pran kòb ayisyen nan men moun pou m bay remèd Ayiti apati de jodi a. E nou tande byen kisa m di nou timoun, mwen p ap pran kòb ayisyen nan men moun Ayiti pou m ba yo remèd apatan de jodi a, paske manadjè m nan ki konn pot remèd pou mwen Ayiti a, l ap fè yon sòti, li pa la. Mwen p ap gen remèd pou Ayiti. Si yon moun ta vle pran remèd pou Ayiti, l ap voye lajan an pèso pou l ka resevwa remèd la. Si se an ayisyen, li p ap jwenn remèd pou Ayiti. Ou menm ki Ayiti, ki pral gad videyo a, si w ap pran remèd pa w la, fò w ta prese prese, pye kout pran devan. E pran galon pa w la, paske m ap gen remèd disponib jodi a, demen lendi a, madi, e mèkredi pou Ayiti, jedi pou Ayiti, mwen p ap gen remèd vandredi, lendi, ata mwa fini, ata mwa septanm nan antre, mwen p ap gen remèd ankò pou Ayiti, pye kout pran devan. Ou menm ki pral gad videyo sa pou la premye fwa, si w gen yon zanmi w ki ta gen ide pran yon demi galon remèd oubyen yon galon remèd, oubyen yon lit remèd, mwen p ap gen remèd pou Ayiti apatan jedi. Dènye jou a se jedi. E lè m di m p ap gen remèd pou Ayiti a, si yon moun Ayiti ap pran remèd, l ap oblije peye l an pèso pou l ka jwenn remèd la. Si se an ayisyen, li p ap jwenn remèd, timoun. Jodi a la, m panse m pale byen dous avèk nou. Nou konn kiyès moun ki Malia deja. Malia se yon moun ki trè cool, ansanm avèk tout fan li yo. Nou konn bagay yo deja. Nou konnen m ap ba nou bon jan sèvis natirèl. Bon jan, fè yon ti panche remèd la pou moun yo wè. Fè yon ti panche ponm nan, waw, men ni. Bon jan resèt, men ni. Bon jan, ok. Bon jan resèt natirèl ou menm ki gen nan. Men ti remèd la m ap bwè la wi, timoun. Trè cute. Remèd sa si tèlman cute. Ayayay, m bwè l la, l mache nan tout tèt mwen. Ata menm bouch mwen fè fè bave, timoun. Trè trè cute. Ranmase lestomak mwen. Ranmase lestomak mwen. E moun pèdisyon m yo, nou mèt rete trè tèt frèt, m ap vin ansanm avèk remèd pou nou. Mwen gen pou m fè yon deloje, men m pa konn jou a dirèk. M ap vin ansanm avèk remèd pou nou, moun pèdisyon m yo. Nou mèt rete tèt frèt, m ap pote remèd pèdisyon an pou nou. Frèt. Tèt frèt, m ap pote remèd pèdisyon an pou nou. E mwen tou fè mesaj sa pase, nimewo sim 809. Mwen menm nimewo a m gentan bliye, ki fin pa 51 an, li pa disponib ankò. Li pa pou mwen ankò, pa ekri m sou li. E ou menm ki bezwen m, w ap ekri m sou 8 829 569 23 69. Lè m kite nimewo a nan sou chanèl la, nou di m nou pa janm wè nimewo a. Ebyen, jodi a la, lè m kite nimewo a, gade sou foto pwofil YouTube mwen an, sou kote foto a, n ap wè nimewo telefòn nan. Si nou wè m ekri 2 fwa sou chanèl la, mwen tèks mesaj 2 fwa sou chanèl la, gade sou foto pwofil mwen an, n ap wè, gade sou foto pwofil mwen an, n ap wè nimewo telefòn nan. E pou nou pa pede kite mesaj pou mwen. Yon moun tou ki pa wè nimewo a, kite nimewo pa l, mwen menm m ap antre l nan kontak mwen, ok? Yon moun ki pa wè nimewo telefòn mwen, kite pa l, mwen menm m ap antre l nan kontak mwen. E ti remèd yo cute, ti remèd yo bon, ti remèd yo efikas, prese, prese, avanse, vin pran pa w la. E la m te rete ansanm avèk ti tèt videyo a, n ap wè nan yon lòt videyo. A la pwochèn, se te zanmi pa nou, Malia Charles, ret ak Jezi. Men remèd la timoun, nou wè l, nou wè remèd la, nou wè kòman li ye nan bonm nan, nou wè kòman remèd la ye. Pa neglije vin pran pa nou an, men remèd la. Se plizyè medikaman ki vin mele fè yon sèl. Ok, dakò, babay, n ap wè nan yon lòt, a la pwochèn.